Ay, papa, men moun nan, mèt chita. Nan bout tè Florida sa, sa ki pa vle wè mwen, ya voye m nan mache la. Pran plas mwen. Se madanm sa k mennen w bò isit la, madanm? M ap chache. Ou te konn lakou a deja ti madanm? Non, ti jennonm sa k mennen m la. Ok. M rive deyò a papa, m wè l, l ap mache, l ap mache anpil, epi l kwaze avè m. Depi w mennen l nan kay la, fò l jwenn yon bagay kantmenm. Wi, fò l jwenn yon bagay. Si pa gen pou youn, ap gen pou tout nèt. Depi gen pou youn, ap gen pou tout. L ap jwenn papa. Olye pou l pa jwenn. Bon, m bay sa kou l pa jwenn. L ap jwenn. Men nou pote madanm. Men sèlman fò l gen nan men l pou l jwenn. Di koze w ladan madanm. Pale, pale, di sa w gen bezwen, sa w vin vle a menm. Èske pa sèvi ak kleren tou non madanm? E a wonm non sèvi. E a wonm wi, sèvi diven tou. Lwa sa, e lwa. M pa konnen si lwa ba w randevou. Lè l ap ba w randevou a fò w tounen a diven. Lwa sa e sann, se a sann sèvi madanm. Sann. Se Maten an si m pa t bay fè a. Mwen kleren an. Maten an si m pa t bay fè a dife l pa t ap bon menm non. Ki kote w soti madanm? Abriyo. Abriyo, abriyo. Abrigo? Abriyo, abriyo. Abriyo papa. Papa, m ap vini, m ap fè yon bagay deyò a la. O non Granmèt la, o non. Masa. Di dimanch. Legliz. Madanm, jou sa nou pa rele lwa bò isit non. Kòm ou jennen anpil, y ap rele l pou ou. Jou sa e jou legliz. Men lwa sa pa renmen benyen. Se lwa salòp. Ee, papa, bagay la tonbe. Kòm ou pa bezwen limen ankò non. Balèn nan tonbe dèyè pewon an. Pa ka rele lwa nan fè nwa. Papa, ou poko wè konbyen kòb li gen nan valiz li? Ou pa fè m nan ri. Gen bagay ou fè wi, ou konnen m ka panse. Ou touche ou fè m. Gen bagay ou fè wi, ou konnen m ka panse. Ou pa fè sa. Gen bagay ou fè wi, ou konnen m ka panse. Pa pè non madanm. Madam, pa bay tèt ou pwoblèm non madam. Veye kò w papa, veye kò w, veye kò w. Bagay ou fè wi, ou konnen. Eh! Kiyès ki rele m isit? Mwen menm ki rele w wi. Yon ti pise bourik mwen la madanm. M pote l wi. Gentan la wi madanm. Ok. Pou mwen. Nou wè sa non. Ok. Nou pa sèvi a bagay sa yo isit non madanm. M pat konnen. Lè m tounen ankò, m a pote lòt. Menm avè diven nou sèvi. Bagay ou. A diven. A san nou sèvi madanm. A diven nou sèvi la madanm. A diven. Ay Jean Michel la. Jete ti gras pou nou madam. Jete sou nou sa ou bezwen madam, sa ou vin chache. Ti madam. Pwoblèm, pwoblèm papa. Kòman ou ye? Ou soti lwen ti madam? Anpil. Eh, kò a pa bon menm non. Sa k ap pase konsa lakay la ti madanm? Eh, dezòd k ap fèt. Kòman dezòd k ap fèt la madanm? Si anndan pa bay, deyò pa jwenn non ti madanm. Kot jèn gason konn ap fè avè w la ti madanm? Li la wi, l ap pèsekite m. Pèsekite w? Anpil. Ou pa t gen koze avè l ti madanm? M pa t gen avè l non. Ou pa t gen anyen avè l? Non. Madam, si w bay manti, lwa ap kenbe w wi, paske ou pa ka pa gen anyen yon moun epi pou w vin la pou li, yon bagay ke ou gen avè l. Ou menm ki bòkò a? Non, e pa mwen ki bòkò a, madanm. Paske, wè tout manti. Ti madanm, kot mari w gen lakay la? Li la. Kot yo vi nèg la te ka pede ba ou a? Pa gen lontan sa pase. Ou li te konpoze avè w ti madanm? Non, pa tèlman lwen. Yon ti bagay tou senp. Li te ba w lajan an kondisyon, madanm? Non, li ban m lajan men li pa t ban mwen nan kondisyon. Tou senpleman. Pandan w ap pran lajan an, ou te asèpte kondisyon an, ti madanm. Pandan w fin pran lajan an, ou al lakay ou, lajan fin kraze, ou pa asèpte kondisyon an ankò, ti madanm. Non, se tou nòmal, si yon moun renmen m, bagay ou di m ou renmen m, aprè m te vin di w wi, aprè m vin di w non, m ka pa renmen w ankò, men w pa ka sòti pou pèsiste m. Ti madanm, kote tchovi, lajan se san ye, ti madanm. Ah, sa Papa vle di manje lajan chango, Ti papa mouda monnen konsa, bagay sa pase. Ou te kontan manje ti madanm. Fò w kontan peye. Sa l ye papa. M di l m ap remèt li lajan li pa dakò. On kondisyon m te pase avè w ti madanm. E chat la vle madam, e chat la. Pa vre papa? Chat la. Madanm, sot nan gran lakou wi ti madanm. Wi. Poukisa w nan gwo peyi kay ti madanm tout jou dimanch w ap loure ti madanm. M ap chache. Ou se yon gwo dyab wi ti madanm. M pa dyab m poko manje moun. Se pa kounya kounya m pral dyab kounya m pral manje moun. Sa w vle di la papa? Sa vle di li legliz epi li kay gongon tou? Ti madanm kote zam nan te rale sou ou gason an te rale sou ou pou te tire w? Pandan nou fè sa li rale l pou di yo epi disparèt. Kanpe la madmwazèl, ou wè jodi a, se dènye jou pou m fann tèt ou, paske lòt jou m tire sou ou pa pran, jodi a ou mèt tou chante kantik ou, paske m pral fann tèt ou la. An tou fè kaka sesi sela. Mesye, gad tenten, kot mesye te la menm, gad manzè disparèt la menm pa manzè non menn, gad yon tenten mesye. Gad fanm sa pou bon wi menn. E fòm fon jan fòm. Zam ni zam ni nan menn. Li sote, li wè l pa wè w ti madam epi. Li kouri. Epi li vire l gade epi l wè li di oh ti madam nan disparèt. Epi l gade dèyè epi li wè w parèt dèyè l ankò. Gad yon tenten ou menm oh. Yo men, ay pa de plè mò sou bay m pa janm wè w ankò men. Ou konnen nèg poze men, nèg poze solo men. Sa cho men. Ou konnen nèg la men. Sa w mennen menm papa? Ou konnen nèg la, nèg ap gade men. Yo men, pale m de fanm nan non men. Monchè, fanm sa, mwen avè fanm sa vin nan yon bif men, ou wè sa m di w la men. Rezon ki fè nou vin nan bif la, monchè lè w te wè nou sou pakè a. Fanm sa pran kòb pou mwen. Annapre menn, fanm nan pa vle renmen avè m ni li pa vle remèt mwen kòb mwen an. E rezon sa ki fè nou vin nan bif kounya menn. Menm arive rale zam sou manzè menn. Manzè pran pòz levanjil li menn, li pa levanjil vre menn. Wè sa m di w la. Manzè mache kay bòkò byen rèd menn. Paske m rale zam sou li menn pou m tire l, li pa pran nan bal non men li disparèt kareman wi menn. Se pa sa tou men pase menn lè w konvèti baz, lè w konvèti avèk tout kò w baz. Dyab la mèt te bay vin sou ou baz, li pa ka fè anyen pou nou menn. Ah baz ou di sa se vre. Bondye ba yon moun pouvwa pou l bloke yon zam men Bondye pa ba yon kretyen pouvwa pou l disparèt monchè. Non men moun nan gen dwa pa disparèt men li la anfas w ou pa ka wè l menn. Bon, nik rale zam mwen pow manzè nik disparèt menn. Men pou mwen menm pwojè pa m frè m sa pap pase konsa menn. M ap chache konnen li mèt kay bòkò m prale fò m touye manzè. Paske manzè mache kay bòkò byen rèd pou mwen menn. Paske manzè pa ka touye m ki fè m la toujou wi menn. An ou menm fò met ou deyò tou menn pou wè sa w ka fè menn. E gason m ye monchè sa pap pase konsa menn. Rastaman m ye frè. Men sa l ye menn. Pa met pye m deyò menn. Se swa manzè remèt mwen kòb mwen, li gen lavi. Swa l pa remèt mwen kòb mwen, li renmen avè m, sovè sa. Sa pa sa jan l pase l pase frè. Paske menm si w wè moun yo kounya, moun yo mèt konvèti kounya paske moun yo nan dyab la rèd menn. Ti gason gou wi. M dèyè l pou bon wi la. Se pa se pa kouri m ap fè l kouri non. Dlo tou wi ti madanm. A men nan dlo m vin mete l la wi. Gason pati dèyè w tou wi ti madanm. Bon. Sa k pi fèb la ap pase anba. Yo di pye kout pran devan, ou menm ou pran devan ti madanm. Ou gen tchovi ti madanm pou travay. M gen wi, m pa konn konbyen, di m konbyen. Ou gen kè ti madanm. Oh! Kè plis pase sa pa gen ankò. Lè nou fin jwe tchovi a ti madanm. Ou ka mennen l ba nou. Pa mennen se wòs. W ap gen kè ti madanm. Si m pa t gen kè m pa t ap vini la. Si m batay avè w ti madanm. Si batay avè m. L ap pi fò pase w oubyen m ap pi fò pase l? Fi a pi fò pase l ti madanm. Chè ou fè ti madanm. Yo bon anpil non, ti madanm. Epi m pa bezwen bagay frèt. M bezwen bagay cho, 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 cho. Yo bon anpil non, ti madanm. M konnen sa, m ap resevwa, m ap pote yo la, sou do m. E legliz la, ti madanm? Tout bagay ap regle. E apre sa w pral di pastè a, ti madanm? M pa ret a pastè non, m mache legliz men m pa ret a pastè a. E pa manti, pase pastè a e kòb li l ap fè legliz la tou. Ke ti madanm. Pa manti. Kote tchovo pote ti madanm? Tchovi, lo chilit madanm. Manni. Konbyen kòb? An bon anglè madanm, manni. 1000 dola non, yo ta bay chandèl non ti madanm. Papa w manke mande kòb wi. 1000 dola nou travay wi isit. Nou travay pou gran nèg, nou travay pou malere. Kòm ou di 1000 dola madanm, si w gen 1500 tou, ou ka mete l atè tou. Pran plas la. Mò pichon, pran plas la w fini. Non madanm, toutotan kòb ou ogmante, travay ou ap ogmante. Ou bezwen jodi a touswit ti madanm. Respekte moun. Fè yo respekte moun lakay nou. Nou pa konn jwe avè moun bò isit. Gason Milio. Papa. Kote nèg nan mòn? Kote nèg nan mòn al kase kou misye? Pa jodi a non. Nèg nan mòn la, hein papa? Pa jodi a non, n ap voye nèg nan mòn. Kote m mete l? Mete l sou tab la. An mete l la. Kote l kwè si kont li gason. Li kont papa. Li kont gason. Li kont. Madanm nan bezwen mache prese vre, mache kòrèk wi gason. Mache kòrèk vre. Ap travay pou li. A men dja e travay pou li, ou konnen li pap twò rete papa. Ap travay pou li, fò pa twò prese, ou konnen. Ti madanm, ou pa gen moun k ap ba w anpechman kote ou rete a madanm? M gen anpil moun, anpil moun m gen. Si m pran yon bout balèn pou limen madanm lakay ou, w ap gen youn pou dòmi anba tèt ou, mari w pap fache madanm? Non, mèt ban mwen li pa konn bagay konsa. Bon li konnen levanjil si li wè l madanm. M limen balèn lakay mwen lè bagay limen. Madam tout sa kap baw pwoblèm vin la nap fèw tounen kòdè. Madam, si m di w yon bagay, w ap kwè m? M poko konnen non. Di m tande. Ou di w gen kè ti madanm? M gon bèt long konsa m ap voye al kote w wi ti madanm. Li te mèt wotè syèl la. Madanm on bèt ki fè konsa madanm. Ki fè konsa madanm. E si l file ti lang li sou ou madanm, ou pap kouri pou li madanm? Ti lang li fen. Si w wè m vini la. Ou gen kè ti madanm. Paske m gen kè. Anmen. Paske m gen kran. Anmen papa bay madanm nan bagay la papa. Si nou voye pou ou ti madanm w ap asèpte pito. Pa gen sa k vini an. Ou ka pote poud madanm. N ap ba w poud pou al simen devan pòt lakay ou. Ou ka simen? W ap ka simen madanm? M pa si tèlman renmen poud la. Paske pandan w ap bay poud la la epi yon moun ka vin parèt epi moun. Madanm e sou non li lage dlo sou ou. N ap travay madanm fò n fè kòb wi madanm. E travay n ap travay wi. Fò n fè kòb. Anmen papa. Si moun nan pran, l ap vin lakay bòkò a. W ap ban m poud la men m bezwen pouvwa tou, m bezwen pouvwa. Madanm fò w jwenn pouvwa. Ou ki deja genyen deja n ap ogmante pouvwa w. M bezwen plis, m bezwen plis. N ap ogmante pouvwa w madanm. Ap fè kenenpòt kòb nou mande m ap ba nou l. Kenenpòt kòb nou mande m ap ba nou l. Tout sa w genyen madanm, ou bezwen toujou madanm. Madanm veye kò w wi madanm. Wi madanm. Hey! Ay gen de moun ki vin la tray yo si tèlman bon yap viv mizè ze. Yo fè nou kado telefòn. Mwen e pa sèlman telefòn map fè nou kado non. A men gen lòt bagay toujou. Travay byen, travay byen. Cho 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 cho. Ale la papa. Labou ale al konye bouden labou dyab la pran dife. Lòt balèn nan gason. Papa lòt balèn nan tonbe anba anba bagay la wi papa. E sou kòb lwa je w kale gason. Papa. E sou kòb lwa je w kale. Papa. Pral boure men w ladan l lwa fout manje w tou gason. Lwa fout kreve w. Aba, lajan, lajan e pam li ye si moun ou ye ou nan fanm. M pa kwè lwa ka fè m yon bagay konsa non papa. Ou nan fanm papa. Vòlè kòb lwa a, al bay fanm. Ay medam yo deyò a papa. Yo kanpe chay bay devan yo pa ka pa vòlò non. Kontan pran kontan peye gason. Papa, m pa wè l non. Enben, ou mèt kite wi gason. N ap ap sèvi avè l kadav gason, mèt kite l. Ah, papa m wè l. Eni. Ok, gason. Madanm nan bon balèn sa. W ap met youn dòmi anba tèt ou, w ap koupe l. W ap limen sa. W ap met sa dòmi anba tèt ou. Sou non gason an. Ou konn non gason an. Ou ka vin ak foto gason an pou mwen, madanm? Wi, m ap vin avè l nan ankò. Menm si e sou Facebook, dèyè l desann li. Madanm, ou prale. Pa gad dèyè, si w gad dèyè, sa w djòb pran dò, madanm. Sa m di w fè a, si w pa fè l, afè gade w, madanm. Pa di e bon m pa bon non, gade. Ok, madanm. Sa pou ou limen aswè a, madanm. Sa pou fè 3 jou. Sou 3 jou, vin. Pa kontre poz mwen, wi. Yon bagay m di w m ap voye moun al wè w. M ap tann li. M ap voye gason sa al manje mesye. Ti mesye ba ou. Men sa n ap fè papa? Nou pral voye l ale. Men nou pa ka voye m ale konsa san nou pa ban m anyen si m kontra misye nan wout la. Se sa k fè m di mwen menm se bon travay m bezwen, m pa ta bezwen travay mouri mòlòlò, bon travay m bezwen. Gen ti madam. Pale non ti madam. Pale tout non ti madam. Pale tout non. Ok ti madam. Ok ti madam. Pale non madam. Pase nan pye w ti madam. Pase dèyè kou ti madam. Si w gad dèyè madam afè gade w. Ou kraze a dèyè mi afè gade w madam ou gad dèyè afè gade w. Men, gason. Chal la fò l desede gason. Oh, gason sa k pral la gason. Ah, papa. Bon travay ou t ap fè la papa. Madanm sa k te vin kote w la sanble kò w kraze papa. Tèt mwen ap fè mal, ou konnen vye dwa sa depi l vini. Ti madam sa w vin chache a ou jwenn li? M kwè sa wi. Ok. Yo ba w randevou ti madam? Wi, apre 3 jou. Apre 3 jou? Apre 3 jou l ap retounen ankò. Men, pa gen pwoblèm non ti madam, pa gad dèyè non. Amen. Si w gad dèyè zafè gad w. Pa di moun w ale non ti madam. Manman mwen, kòman ou ye se vre?